Bonjou fanatik yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a nou wè kiyès ki nan kay la? TDJ Production wè li. E timoun, m sot sòti la avèk Pè Sime. Epi li di m l ap rive kote m. M pral prank misye paske misye di m li pa janm gen mennaj. Avanyè pandan n sòti nou t al bay yon dokiman. Epi mwen al sou telefòn li an, m wè manmi pou lavi. Ou konprann? Men li toujou di m, oh baz m pa gen mennaj, si m te gen mennaj m t ap di w. M pran nimewo a sou telefòn li, men pa nimewo manman l, paske nimewo manman l nan sou telefòn mwen an. Jodi a la, m pral prank misye, m pral wè kòman misye pral reyaji, paske misye toujou ap ban m manti ke l pa gen mennaj. Fanatik yo, li nan wout la. M p ap twò pale fò non, paske m pa konn si l p ap vini, ban m gade. Paske li nan wout la, l ap vini la. E lè l antre, epi nou pral wè kòman misye pral reyaji, tande. Nou pral wè, paske misye di m pa janm gen mennaj. Men li, men li, men li. Pa gen moun? Oh, sa t gen la Sime, antre non baz. Oh, dat ou di m w ap vin la menn. Chita menn, bon, m pa gen chèz m pa la. Sa k pase, kot telefòn ou? Ou pa vin ak telefòn? Telefòn mwen lakay. Tèt chaje. Ebyen, ok, baz. Yo, pale, e, kot ou pa janm gen mennaj? Non monchè, ou sot. M pa gen mennaj non menn. Ou deyò, sòti. Talè m ap fè yon apèl. Alo? Alo? Wi, bonsoir. Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen e ou menm? Ah, m poze. A pa depi avan lè n te pale a m pa tande w ankò. M te yon ti jan okipe, sa fè m pa t tounen apèl la, kounye a jodi a mwen pa tèlman okipe, mwen rele w pou n ka pale. Ok, se pa manti non, paske m t ap pale avan yè, m te poze w kesyon, bagay sa ou te reponn mwen. Men ou pa t janm di m kiyès ki mennaj ou a non. Se vre? Wi. Pè Sime. Pè Sime t mennaj ou, ou sur de sa w di a? Wi. Tèt chaje. Men kote w jwenn avèk Pè Sime menm? Kote w kwaze avè l? Pandan m ap sot lekòl konsa, m kwaze, epi l ap pale ansanm avèk mwen, li di m ke li pa gen mennaj. Non, ou pa fè m sa. Ba, e pale m ap pale. Aprè a rive, li ban m renmen epi paran m konnen l al lakay mwen tout bagay. Tèt chaje. L al lakay ou. W ap fè m ri, w ap fè m ri. Poko, ban m di w yon ti bagay cheri. Ou di m paran w konnen, pa vre? Pè Sime k mennaj ou. Bon, mwen m zanmi a misye, genlè se menm boksè sèlman n pa mete. Sitan m zanmi ak misye. Misye, chak m mande l èske l gen mennaj, li di m li pa gen mennaj. Mwen menm, m te byen, m pou kò m, m pa t gen mennaj. M te byen bezwen yon ti fanm. Bon, ok, an pasan, ou di m ou mennaj Sime, pa vre? Sime pa janm di w li fiyanse, bagay li fiyanse, li pa gen madanm. E, e, Moïse, pa fè m sa non. Moïse, pa fè m sa m di w. Baz, nan telefòn m ap pale, sinon pran pòt la. Non, m twò zanmi w. E vre! Cheri, e pa mwen menm ki fè m fè, m konnen, menm si misye pa zanmi m ankò. Menm si misye pa zanmi m ankò, Se sa fè mwen m gen ti sè, m gen gran sè, sa vle di m oblije rele w, so m te jwenn nimewo a, m pran l, m rele w, m te byen, m tande l pa t gen mennaj mwen met manmi pou lavi epi l ap ban m manti. Misye fiyanse tande, mwen si m te ou menm ti konsèy m te ka ba w e kite a misye, paske jan de vagabon day sa e pa vagabon w ret avè yo cheri. Konsèy sa m te ka ba w. Li di ok, Bondye fè misye mal ke sa plis mwen. Enhen. Ah, ou fè m pèdi fanm nan? Pa radòtè avè m baz. Ah, ou fè m pèdi fanm nan Moïse? Papa m touye m m ap manje w. Men kaka w ap pale la baz, kaka w ap pale. Oh ou toujou ap ban m manti an. Ou si w pa moun non men. Talè w ap pran yon bagay la baz. Kisa k pral gen? Talè w ap pran yon bagay la. W ap bat mwen. Ou pa moun menm non men. Talè w ap pran yon bagay. E san imen w genyen, ou pa moun. An. Pou, talè poko baz. Ban m di w bagay, ou pa gen sè? Mwen m baz, mwen m pa nan bagay sa avè w. Pa di m sa baz. Zanmi m, m pa nan bagay sa avè w baz. Èske w pa gen sè? Wè baz, papa m touye m jodi a la, w ap dezan m pèdi avè w. Èske w tande misye? Èske w tande misye? Tande wi poukisa tout diskisyon sa yo. Li t ka konnen. Pa okipe l li tap fè je l chèch m pa gen pwoblèm ansanm avè l map bay vag pou sa. Wi m ta byen kontan. Misye pa moun menm. Kounya m pèdi fanm nan. Misye pa moun menm. Baz, ou pa gen san moun lakay ou ditou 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 non menn. Ou pa, ou gen lè ou pa tande jan moun lakay li konn, ou son blofè menn. Epi ou fiyanse? Nèg kraze m map di madanm ou sa. Oh, twò pa bon menn. Oh! Enhen. Cheri misye fiyanse tande. Cheri, cheri pa okipe l tande. Èske ou tande nan kisa m pran? Ou pa moun. Baz. Sa, sa, sa misye, ou lage, talè, oh, oh. M ap fè w bat mwen jodi a la. Talè, sa, sa. M ale. Poko, poko baz. M ale, m ale. Misye vin. Non, poko, poko baz. M ale, m ale, m ale. Ay, m prank misye, misye twò frekan. Fanatik yo. Èske w tande? Ebyen, ok cheri, n ap pale. Dakò cheri, misye pa fiyanse vre. Fè moun yo tande vwa w, se yon prank. Yon son prank cheri, se yon prank nou ta fè, nou ta gad ki bò ye. Ebyen ok fanatik yo, tande, ebyen ok ale non cheri. Mezanmi, manke cho. Dakò. Non, mwen di w pa ta fè m sa tou non. Mande m padon, prank ou pa ka, m pa ka pi gran pase w. Non. Pou sòti pou bat mwen. M ap mande w padon. Non, ou dwe mande m padon. Tele Julien. Je dwa fanatik yo, m prank misye, misye di m, oh, li pa gen mennaj, pawòl la devwale. Fanatik yo, mwen menm, m gentan nan gwo dyèl la fanatik yo. Nou santi souf m ap monte. Oh, ey, si m pa gason, si m bat. Ay, sa w fè m la pede? Non, monchè, ban m di w bagay. Salye, salye fanatik yo, salye. Bon, kounya, si m te kase tèt ou. Salye fanatik yo, salye. Non, si m te touye w la. M gentan konnen ou pa t ap touye m. Salye fanatik yo. E fanatik yo, jan nou wè a, ok? M sot, m prank si meso w. Bon, pede, m poko fè ti fòm nan. Tande, Julien. Oh, m pa t ap janm fè sa. M gentan wè. Ban m di w. Ou sonje kilè w te ban m nimewo a avan yè? Epi telefòn ou te nan men m. Epi m monte sou li, m wè manmi pou la. M pran nimewo a, m voye sou telefòn mwen. Epi kounye a m pale a demwazèl lan, bagay sa yo. Epi di m ok, pa gen pwoblèm. So, m vin prank ou, monchè. Jan w ap plede di, oh, m pa gen mennaj, m fi selibatè, manti. Se sa prank si men. E fanatik yo. Si w wè m te kase tèt misye jodi an, konnen bagay la t ap grav fanatik yo. Paske prank lan move fanatik yo. Mwen menm, m gentan, kòmsi nan, ou tande bagay ap frape nan tout vye bout kay la la. Fanatik yo, nou wè sa k pase a fanatik yo. On prank li ye timoun, ok. Wè prank sa, wè, si l pa poze a prank sa fanatik yo, nou ka pa jwenn misye sou chanèl la ankò. Non, n ap toujou jwenn m, ok. E, si m konnen sa l ap fè fanatik yo, m vin a kouto. Non. Paske depi sou jan l di l bezwen m nan, m gentan wè son Son bagay. Son konplo l te mare sou nou fanatik yo. Ay fanatik yo pa gen pwoblèm non fanatik yo. Ok, si nou renmen ti prank lan mezanmi, pa bliye like, kòmante epi abòne ak paj la. Ou menm ki pat ko abòne avèk chanèl la, abòne. Pataje l. Pataje l, envite yon zanmi w, yon fanmi w. So, bèl ti prank timoun. So, nou tout konnen kounye a se Sime pa selibatè. Medam, fè respè nou, pa koze a nèg la pou mwen, li pa selibatè ok. Pede e de 3 fanm m genyen. Bon se sa k renmen m nan k kite m pede. Men, èske e pa mwen k di nou mezanmi? Kon mwen gen De 3 fanm m genyen. Mete m alèz devan kamera m nan la. Konbyen mennaj ou genyen egzat? 3 m genyen sèlman, m pa gen anpil. Èske m te epi si me di m baz m pa gen mennaj monchè w koken an jwèt konsa mwen bagay la pral pale nan team nan ok team de jèn li ye timoun èske nou wè team de jèn ok ini se fos nou te sot sòti epi m prank misye team de jèn si w renmen team de jèn si w renmen TDJ production pa bliye abòne like kòmante epi ap gen bèl ti bagay kap vini gen lòt prank move paske gen lòt vagabon m pral prank nan team nan toujou ou konprann m ap prank yo chak lè yo vin lakay mwen m ap ba yo yon prank ok sa se si men m pran Rete lòt yo gen yo, yo pa gen mennaj, mwen menm map fè madanm yo kite yo grenn pa grenn. Lè yo pranm tou map kriye, babay! On love tout moun, ok.